m ka di nou la a, nan zòn e nan Curitiba yo rele Capo d'Ambuia. Capo d'Ambuia se yon vil nan Curitiba. Se yon vil nan Curitiba, m ka di nou men kijan bagay yo ye. Nou wè kijan l bèl, sofistike. So tout bagay nan zòn nan. Daprè mwen, Curitiba gen zòn andeyò wi, men e pa tout kote. So sa yon zòn ki rele Capo d'Ambuia. So sa yon zòn nan Curitiba. Sa se yon legliz n ap gade a la. Yon legliz batis ki fèt konsa. Yon legliz batis sa. So e konsa l ye. Sa e gran lari. Sa e gran lari nan Curitiba. Sa e gran lari. So jan m di nou an, m ap vin ak pi bèl, m gen pou m ba nou pi bèl imaj sou Curitiba. E pa sèl Curitiba a non, m gen pou m pase nan plizyè vil pou m ap fè nou viv li. Men pa bliye abòne avèk chanèl YouTube mwen an pou w ka jwenn plis bèl videyo, pou w ka konn plis de Brezil la, pou w ka konn kòman sa ap ye, kòman sa ap dewoule. Pase nou menm nou pa, jan m toujou di la, nou pa chache enfòmasyon, nou pa fè rechèch, nou pa chache enfòmasyon, e nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl. Pase nouvèl e lakay nou sa ye. Jan m souvan di l la, sa se yon vil nan Curitiba. E pase aktyèlman la, fò m vin kot yon zanmi m isi a la. M ap kontwole bagay yo mezanmi, gen bagay wi. M vin kot yon zanmi m isi a la. Yon zanmi. So mezanmi an ret yon bon ti distans. Oblije ap mache. Oblije ap mache. Men avantaj ki genyen nan aletranje a men, tout kote w pase w jwenn nimewo, non, non ri a, tout bagay nèt. Men sa se yon kay. Se bagay klasik nèt. Jan nou tout ap gade l la e konsa vi a ye nan Curitiba. Jan nou tout ap gade l la. Jan nou tout ap gade l la. Nou ka wè yon bagay lòt bò a. Bon m ba l yon ti zoom pou nou. Ok, sa bagay vèt sa lòt bò a, sa se yon bis. Yon bis, e wout bis la lòt bò a. Ok. So m kontan, m ap kontan fè nou viv ti moman sa nan Curitiba. Bèl ti moman sa. Yon lòt fwa ankò. Tchaw tchaw.